M ap salye prezans chak grenn prezans laprès ki nan sal la la jodi a. M ap salye egalman gwo travay ke n ap fè nan kominote yo nan lide pou nou kapab fòme ak enfòme popilasyon an. Sa vle di, nou chak nan fason pa nou ap travay pou pwogrè kominote yo. Ansanm nou kapab ale pi lwen epi touche plis moun e se rezondèt sa ki pèmèt nou kapab fè konferans sa jodi a. Fondasyon Digicel, atravè kanpay Konbit pou Chanjman an, finanse pwojè kominotè pandan 4 dènye ane yo. Antou, 69 pwojè deja jwenn finansman epi egzekite nan 10 depateman peyi a nan domèn ki kapab amelyore lavi moun. Nou remèsye chak òganizasyon ki chwazi angaje nan devlopman kominote yo nan mete sou pye divès pwojè sa yo. Anpil fwa, sa ki manke se lajan ak ankadreman pou reyalize yo. Nan sans sa, n ap anonse lansman ofisyèl senkyèm edisyon Konbit pou Chanjman an. Fondasyon Digicel tounen ak opòtinite a, epi ap resevwa aplikasyon soti 22 me pou rive 31 jiyè 2021. Pwojè sa yo kapab nan domèn tankou, edikasyon, lakilti, anviwònman, aksè, enklizyon, mwayen pou viv ak prevansyon katastwòf natirèl. Ane sa a, se 15 òganizasyon ki ap gen chans genyen 1 milyon de goud pou reyalize pwojè yo. Nou ankouraje w gaye nouvèl la tout kote. Enfòme antouraj ou ke fòmilè yo disponib sou entènèt nan adrès sa a ki se www.fondationdigicelhaiti.org. Fondasyon, F-O-N-D-A-T-I-O-N, Digicel, D-I-G-I-C-E-L, Haiti, H-A-I-T-I, pwen O-R-G. Ak nan tout magazen Digicel yo. Lè yo fin ranpli fòm yo, yo ka soumèt li nan magazen yo, osinon nan sou imel fondasyon.pwojè@digicelgroup.com. Aprè tout aplikasyon yo fin trete, òganizasyon yo ap resevwa yon notifikasyon ki di si yo pase nan dezyèm faz la nan mwa septanm. Answit, nan mwa janvye, sila ki pase nan dezyèm faz yo ap jwenn yon lòt notifikasyon pou konn si yo pase pou faz final. Aprè analiz ak vizit pwojè sa yo, nan dènye faz sila a, òganizasyon ki rete yo va gen pou soutni pwojè yo. Pataje enfòmasyon sa yo ak antouraj nou, ak òganizasyon kominotè nou yo. Fè yo konnen Fè yo konnen ke yo kapab soumèt pwojè yo ki kapab amelyore lavi moun. Konsa, yo ka aplike epi gen opòtinite jwenn finansman pou pwojè pa yo a. Merci beaucoup. Donk, ou pale de òganizasyon yo, ki kritè yon òganizasyon kapab. Kritè òganizasyon an dwe genyen? Òganizasyon an dwe yon òganizasyon ki a bi non likratif. Dezyèmman, fòk òganizasyon an pou pi piti genyen 3 ane egzistans. Donk, depi kritè sa yo respekte, òganizasyon an ka pase nan nenpòt magazen Digicel pou yo kapab reklame fòmilè yo, pou yo kapab ranpli fòm yo epi soumèt yo a swa magazen an oubyen yo kapab ranpli yo tou sou entènèt epi pou yo soumèt li menm kote a sou entènèt, yo kapab voye yo bay fondasyon an. E Alain kapab fè yon ti ajou? Wi, m te ka ajoute rapidman. Bonswa tout moun, m ap salye chak manm laprès ki fè deplasman pou vini asiste konferans de près sa jodi a. M ap salye chak fidèl oditè avèk oditris ki pral tande nou, chak entènot ki ap gade nou oubyen ki pral fè sa. M ta sèlman renmen ajoute pa rapò a sa Alcide di yo ki kòrèk, ke òganizasyon yo sipoze rekoni pa Leta ayisyen egalman, fòk yo gen yon papye nan men yo ki desène swat pa lamèri oudimwens pa yon ministè de tutèl. Answit, fòk pwojè sa a ke òganizasyon an li menm li genyen pou l soumèt la, fòk se yon pwojè kominotè. Fòk li pa yon pwojè a karaktè endividyalis, fòk se pa yon biznis ke moun nan pral fè, fòk pwojè l la prale o sèvis de tout kominote a. Donk m panse se sa yo m te vle ajoute pa rapò a kritè Alti gentan site yo. E premye kesyon lan, ou te di ke nou te pale de kantite de pwojè. Nou finanse, ok. Èske depatman Nip ak Miragwàn pi presizeman benefisye nan pwojè sa deja? Ok. E atravè Fondasyon Digicel e nan kad Konbit pou Chanjman ki jodi a la a n ap lanse senkyèm edisyon an, genyen 69 pwojè ki deja finanse pa fondasyon an. Pwojè sa yo deja egzekite. E depatman Nip genyen nan pwojè sa yo ki deja egziste, ki deja egzekite. Nou kapab di sa. E dezyèm kesyon an, se te. Agrikilti ki pa fè pati de. Egzakteman. Nou di sou ki, nou di sou ki kritè, nan sou ki domèn ke pwojè yo kapab ye. Yo kapab sou edikasyon, yo kapab sou lakilti, anviwònman, aksè, enklizyon, mwayen pou viv, ak prevansyon katastwòf natirèl. Donk, agrikilti entegre ladan l. Dayè, m kwè lane avan, genlè twazyèm edisyon, twazyèm edisyon an, si m raple m byen, se yon òganizasyon payan ki te genyen konkou a, li te, se nan kesyon plantasyon li te, li te, li te ye. Efektivman, nou gen byen dè òganizasyon nan nivo depatman Nip lan ki resevwa finansman nan Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la deja. Jan Alti di l la, m kapab site rapidman INEPADEN. INEPADEN ki tou prè nou la nan zòn Miragwàn, yo gen yon pwojè kabrit yo te resevwa finansman nan men nou pou yo egzekite. Yo touche dè lokalite tankou Dipa, Dipak, etsetera. Nou gen Nip an Aksyon ki nan zòn Fondènèg, toujou nan depatman Nip lan, ki te gen yon pwojè kabrit egalman. Yo te resevwa finansman nan men Fondasyon Digicel. Nou genyen Haïti Terre de Rêve ki nan zòn Javèl. Lè w fin kite Sentiv, yo te gen yon pwojè de boutik entran agrikòl, yo resevwa finansman nan men nou. Nou genyen APC Nip ki te gen yon pwojè materyèl pou lapèch ki nan zòn Charlier e nan kòmin Petite Rivière de Nip, yo te resevwa finansman nan men nou. Epi pou edisyon ki fèk sot pase la, asavwa katriyèm nan, nou gen yon òganizasyon ki rele AFADEP ki nan zòn Kadlon, nan komin Petite Roue, ki gen yon pwojè kaptaj e distribisyon o potab. Yo resevwa 1 milyon de goud nan men fondasyon an. Anfen, nou genyen Fondasyon Ayiti Océan Projet ki gen yon pwojè pou yo pwoteje sètèn espès marin ki an vwa de disparisyon, tankou reken, tankou tòti, yo resevwa 1 milyon de goud. Donk, se kèk pami òganizasyon nan depatman kote n ye la ki gentan benefisye finansman nan men fondasyon an deja.